bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo sa, byenvini avèk tout moun ki pral gade videyo sa, e mèsi deja avèk tout moun ki deja abòne, pataje, epi kite yon bèl ti kòmantè pou mwen. So, jodi a la nou pral fè yon bèl ti pale, pale serye, pa gen griyen dan e bagay serye nou pral pale, ok? M konnen gen moun ki deja gen konprann pou konprann tout sa nou pral pale la yo. Men konsa tou gen dwa gen moun ki pa, ki bezwen tande sa m pral di a la, ok? M konnen gen moun tou ki pa renmen lè m jis chita pale, m ta renmen plis prank oubyen bagay sa yo, men konnen tou ke pa, chita pale li bon tou, ok? Chita pale li bon tou. So jodi a nou pral fè yon bèl ti pale, yon bon ti pale, ok? San pèdi tan, m ap di nou kòman nou ye. Mwen menm m trè byen, m anfòm gras a Dye, m ap mande nou kòman fanmi nou ye, kòman zanmi nou ye, kòman mennaj nou ye, kòman ti boubout nou ye, kòman tout moun, kòman pitit nou ye, kòman legliz la ye. Ban m pran yon pwen pandan m di sa. Gen moun lè m te fè videyo e videyo m te fè pase a, gen moun, gen anpil moun ki di, oh, ou te legliz, kounye a w ap mete bagay kout. Nou wè ti bagay kout ki te, li te sanble yon two pieces li ye, yon de, li te mawon m kwè, m pa sonje koulè a, ok. Sa tout dèyè m te deyò, m t ap eseye kouvri dèyè m, m pa t ka kouvri l, but brèf. Sa se yon bagay pou dòmi li ye wi, m pa ka dòmi avèk bagay pou m, nou ap fè bagay an kachèt ke nou, kou moun nan fè l piblikman nou fache. Tant nou ipokrit. Bon brèf, pa bliye, pa bliye peze ti klòch la pou abòne, pataje, epi kite yon bèl ti kòmantè pou mwen pou nou ka di m ki jan de videyo n ap tann e si nou renmen videyo mwen yo. Ok, so, san pèdi tan, m gentan ekri yon bann bagay la ke m pral fè yon ti pale serye, ok? De kisa nou pral pale? Nou pral pale de On bann rezon ki ka fè w pèdi relasyon w, on bann rezon ki ka mete w nan pwoblèm, on bann rezon ki ka fè w ap tande y ap site non w pasi pala, e on lòt bann rezon tou ki ka fè w pèdi valè w, ki ka fè w pèdi dinite w, ki ka fè w pèdi respè tèt ou. Ou konprann? Ki ka fè w pèdi yon okazyon, ki ka fè w pèdi yon dyaspora, ki ka fè w pèdi yon bon nèg ki t ap pran swen w, yon bon madanm ki t ap pran swen w, ki ka fè w pèdi yon bon zanmi, ki ka fè w pèdi nenpòt kèlkeswa bagay la. Ban m chita dwat pou m pale avèk nou. Ki ka fè w pèdi kèlkeswa bagay la, ok? So, ann rantre nan sa m bezwen pale avèk nou an. Mete tout sou telefòn mwen la. Ok? Premye rezon ki, premye bagay ki ka fè w pèdi relasyon, e nenpòt sa l ye a. Li ka fè w pèdi mari ou, mennaj, nenpòt. Se twòp zanmi. Twòp zanmi. Lè w se yon jèn fi, ok? M konprann ou ka gen yon bann zanmi. Men èske w konnen nan, si w, se pa egzanp ou gen 20 zanmi, e petèt, petèt 17 nan zanmi sa yo pa vrè zanmi w vre, se 3 ou genyen, nan 20 zanmi sa, se 3 ki vrèman zanmi w, ki gen, ki gen bak ou. Si w gen yon pwoblèm a minwi, k ap kouri vin ede w. Si w gen yon pwoblèm a inè di maten, k ap kouri vin ede w. Lòt 17 sa yo, se pandan ou ka ede yo, pandan ou la pou yo. Pa sèlman finansyèman, Men emosyonèlman, lè yo nan pwoblèm avèk mari yo, mennaj yo, ou la pou ba yo konsèy, ou la pou ranje relasyon yo, oubyen yo ka prete yon rad nan men w, oubyen yo ka prete yon sandal nan men w, oubyen yo bezwen sèlman, oubyen se ou ki konn fè yo antre nan kèk pwogram. Se sèlman pou rezon sa yo zanmi w. Men lòt 3 pou 100, m di w ki vrè zanmi w lan, yo sèlman la, yo la nan maladi, nan lanmò, nan ka grav, nan lopital, nan tout bagay. So, twòp zanmi, lè w gen anpil zanmi pa vle di w gen, lè w gen 20, 20, 40, 50, 60 e moun ki byen avè w, sa pa vle di tout zanmi w. Sa pa vle di tout zanmi w. Chache moun ki vrèman zanmi w lan. Si se yon tès nou pou n pase yo, pase yo ki, pase yo yon bon tès pou n wè kiyès ki vrèman zanmi w. Ok? Ok, dezyèm bagay se, sispann rakonte moun zafè w. Pa paske moun nan di w li bestie w pou tout pwoblèm ou gen w ap rele l. Ou pa gen kòb ou rele l. Se vre gen yon bestie ou gen dwa pa gen kòb ou eksplike l sa, men pa tout. Ou gen pwoblèm ak mennaj ou, w ap rele l. Mennaj ou twonpe w, l ap, w ap, w ap eksplike l. Poutan se a men, se a menm li menm mennaj ou ka twonpe w toujou. Ou ap rele l, w ap eksplike l. Pa sispann rakonte moun zafè w. Te mèt se pwòp fanmiy ou. Gen bagay ou kenbe pèsonèl a ou menm. Sispann rakonte, menm si w pa konnen moun nan. W ap jis rakonte l bagay ki ap pase anndan vi prive w. Sispann rakonte moun tout bagay. Paske gen moun ou rakonte bagay sa yo, yo kenbe l la. Yo gon, yo gon, yo gon, m ka, m ka, yo gon bwat sekrè. Yo kenbe l, epi lè w gon ti pwoblèm avè yo, yo lage tout sou ou. Yo eksploze. Ok. Dezyèm bagay, soumoun. Gen gason, gen fi ki pa renmen ni fi ni gason twò soumoun. Fò pa twò soumoun. Fòk ou gon jan pou ye. Gen moun, gen jèn fi, jèn gason ki pran soumoun nan pou manje, ki pran soumoun kòmsi se yon travay li ye. Fòk ou pa twò soumoun. Fòk ou tann lè yo rele w. Tann lè yo rele w. Ou ka rive yon kote, pa fè w parèt, ok? Tann pou yo rele w, tann pou yo di w e ou menm kiyès ou ye. Menm si se ou menm ki CEO biznis, menm si se ou menm ki chèf biznis lan. Lè w rive nan biznis lan, ou pa bezwen fè yo parèt ke se ou menm. Tann yo di kiyès, m ka pale avèk mèt biznis lan, epi ou parèt. Ou konprann? Pa twò soumoun. Fò pa twò soumoun. Gen medam yo, gen gason yo ki tèlman soumoun, depi yo sispèk nèg la gon ti kòb, yo antre anndan vant nèg la. Fò pa twò soumoun. Gen gason ki pa renmen fi soumoun. Gen fi ki pa renmen gason soumoun. Sa k fè m di l tou de bò, e pou gason avèk fi, yo pa di o e pou sèl fi oubyen e pou sèl gason m ap pale. Ok. Ann ale ankò. Pa kite nenpòt moun dòmi lakay ou. Pa kite, kèlkeswa moun nan ou te konn fè 2 mwa pale avè l, moun sa ou pa t leve avè l, sitou si w gen timoun piti, pa kite nenpòt moun dòmi rete lakay ou. Pa kite l, pa fè sa. Pou dè e dè rezon, pa kite nenpòt moun dòmi lakay ou. Ok, si w gen kòb, ede moun nan pito. Di ok, m ap ede w jwenn yon otèl, men pa kite nenpòt moun dòmi lakay ou. Sa se klè. Pa kite nenpòt moun dòmi lakay ou. Ok, yon lòt rezon ankò. Pa, piga w ale, piga w al rakonte, pa al rakonte moun, m di sa deja, pa al rakonte moun deyò lè mari w, mennaj ou, ti boubout ou, ti cheri w, e pa gen kòb oubyen defo l. Ban m pran yon egzanp avèk nou. So, ou avèk yon moun, pa vre? Moun nan gen pye santi. Egzanp wi, padon. Moun nan gen pye santi. Epi, chak lè w avèk pil zanmi w yo, oubyen moun nan gen yon defo, yon defo moun nan genyen, swa moun nan wonfle, oubyen gen yon defo, yon vrè, yon bon defo. Epi, kou ou ap, ou mache rakonte tout moun nan zòn nan, oubyen tout zanmi w yo, nèg sa, pye l santi wi, nèg sa gen yon defo. Koulye a, ou wè nèg sa, ou vin pa ba l valè devan zanmi w yo. Ou vin pa ba nèg sa valè devan moun antouraj ou, moun ou konn pale avè l yo. Kiyès ki pa gen defo? Gen dwa defo nèg sa se pa defo sa ou genyen, gen dwa defo fi sa se pa defo sa ou genyen. Oubyen, oubyen gason an tou. Pa pale kòmsi si fi a gen yon ti enfeksyon la, e madanm ou fi a ye, oubyen fi a gen yon ti odè nan bouch li, e madanm ou li ye, ou renmen fi a. Pito w ede jere sa avè l. Men pa rele lòt moun ap di moun nan, oh, manzè tou gen yon enfeksyon menn. Ou konprann? Gason, gason an ou di sa, ou vin pa ba fi a respè devan gason an. Fòk ou sis, fòk nou sispann eksplike lòt moun defo ki gen anndan lakay nou, defo ki gen nan fwaye nou, defo ki genyen ant patnè nou, defo ki genyen avèk moun ke w avè l la. Paske ou gen defo tou. Gen dwa defo pa w la li pi mal ke pa l la. But dèske li renmen w, li fèmen zye l avè w, li kite w mennen l. Men ou menm paske ou soumoun. Ou santi fòk ou pale, ou santi ou pa ka kenbe l, ou santi ou pa ka jere sa antre nou de, ou al rele zantray ou, ou al rele moun parèy ou yo, ou al di yo ke men defo entèl, entèl, entèl genyen. Tandiske ou te ka jere sa avèk moun nan. Ok. Ki lòt, lòt de, lòt, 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 lòt pwoblèm ankò? Lòt, lòt rezon ankò? M ap ban nou. M ap ban nou wi. M ap ban nou. Nou gon mòd Jèn fi, jèn gason yo, nou gen yon mòd, depi moun nan bwè nan menm boutèy avèk nou, depi moun nan manje nan menm plat avèk nou, depi moun nan konn kay nou, nou konn kay moun nan, oubyen depi nou pantan sou moun nan, nou tou fè moun nan konfyans. Oh! Gason yo gen yon jan yo di w sa se boul grenn mwen, fi yo gen yon jan yo di w sa se je nan tèt mwen, sa se ponyèt dwat mwen, sa se ponyèt goch mwen. Wè moun sa w ap di k ponyèt dwat, ponyèt goch ou a, Kou l sot lakay ou a l al pale w mal avèk pi bon zanmi l lan. Bon zanmi w lan gen yon bon zanmi tou. E bon zanmi moun sa l gen yon bon zanmi tou. Fè gwo atansyon avèk moun w ap di ki se bon zanmi w lan paske bon zanmi w lan li gen yon bon zanmi tou. E poutan moun ou panse k bon zanmi w lan li pa menm mete w nan lis moun ke li pa apresye yo. Ou tande, ou pa nan lis moun li pa apresye yo non, tèlman li pa apresye w. M pa konn poukisa w ap rele l bon zanmi. Lè w rele l bon zanmi, lè w rele l best friend, e kè l kenbe l pa di w retire mo sa nan, retire mo sa nan djòl ou, retire mo sa nan bouch ou. Moun ou panse k bon zanmi w lan, se pa ou k bon zanmi l tou. Si w pa t leve ansanm ak moun nan, ou pa t Mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, ou ka vin bon zanmi m wi, men e pa apre 2 semèn. 2 semèn m pap kouri di w se best friend mwen, bon zanmi m nan cheri. 2 semèn nou konn pale. Ou ka ap stab mwen nan do pandan m ap rele w bon zanmi. Bon zanmi w gen yon bon zanmi tou. E bon zanmi moun sa l panse ki bon zanmi l lan, li gen yon lòt bon zanmi tou. Se sa k fè yo di w, sekrè w pran lari, ou pa menm konn kiyès ki mete l deyò paske ou rele bon zanmi an, ou di bon zanmi an, ah, m ansent wi. Epi bon zanmi an menm di w, ah, se sekrè nou toulède wi. Li rele bon zanmi l pa dèyè, li di, oh, pitit, Entèl, entèl gentan ansent wi, oubyen entèl gen yon lòt nèg sou mari l la wi, ou pa tande entèl ap twonpe entèl? Epi bon zanmi sa menm, rele yon lòt bon zanmi, li di l sa. Li rele yon lòt bon zanmi, li di l sa. Ou konprann sa m di w la? Epi, twòp zanmi, twòp zanmi, twòp zanmi pa vle di yo se zanmi w vre. Twòp zanmi pa vle di yo se zanmi w vre. Ann pran yon egzanp. Eseye pase zanmi w, zanmi ki nan, zanmi ki nan, ki nan lavi w la yo yon tès pou wè. Rele yo a yon lè oubyen yon sòm lajan ou ta di ok, polis dèyè m la, m bezwen sòm lajan sa. W ap wè si se pa rarman youn ladan, genyen ka ki gendwa pa gen lajan vre, men w ap wè si se pa rarman youn ladan yo ki ap dakò pou l ede w mande l la. W ap wè si se pa petèt 2 pousan ladan k ap aksepte pou yo ede w nan moman ke ou bezwen èd la. Genyen k ap gen lajan nan men yo ki p ap ba ou l. Y ap di, oh, ou gen mari, rele mari w. Ou pa gen fanmi, rele fanmi w. Rele fanmi w, w ap vin rele m. Poutan ou menm, si ou te nan pwoblèm ou te, moun sa te, si moun sa te nan pwoblèm moun sa te rele w cheri, ou te gen lajan menm si ou te pral okipe avèk lajan, menm si lajan ou te bezwen l wi, w ap anile pwojè pa w pou w ede moun sa. Paske nan tèt pa w ou panse moun sa se zanmi w. Nan tèt pa w ou panse moun sa se boul grenn ou, se je nan tèt ou, se ponyèt goch ou, se ponyèt dwat ou. Èske w konnen zanmi ka fè mari w kite w? Èske w konnen zanmi ka fè fanmi w abandone w? Èske w konnen zanmi, sitou si nèg la byen viv avè w, nèg la, lè nèg la touche, chèk la e nan men w li vini. Ou konprann? Lè nèg la rele w, li di w cheri, ou bezwen al fè zong ou, ou bezwen al fè cheve w. Li di cheri, èske w dwe moun? Konbyen moun ou dwe? M ap voye l pou ou la, m ap voye kòb la pou ou. Di m, di m, di m lè kòb ou fini. Ou wè zanmi sa, si l pa yon bon zanmi vre, si l se yon zanmi trèt, li pral rele nèg la oubyen l pase pa yon lòt moun pou l fè nèg sa kite w, sitou li menm si l pa byen pase. Zanmi, zanmi zanmi w, zanmi zanmi w, toutotan l sou tèt ou. Men a la minit ke l anba tèt ou, l pa zanmi w. Yon vrè zanmi, l ap kontan pou ou toutotan, toutotan li wè w ap monte paske l konnen depi baz li ap monte, l ap monte tou. Ou konprann wi? Depi l konnen baz li ap monte, l ap monte tou. Men yon fo zanmi cheri, se toutotan li anlè, ou anba, ou bon zanmi l. Men toutotan ou anlè, l anba, ou pa zanmi l. Oh, kote w prale? Bon, l te la avan w ap kouri kite l, kote w prale? L ap frennen w dèyè. Si se yon kouto l ap pran, li stab ou in the back, l ap frennen w dèyè, l ap di w kote w prale, kanpe la. Kote w prale? Kibò w prale? M te la tou. M te la, ou te la tou, epi ou gentan jwenn yon nèg ou prale. Swa l ba nèg la manti sou ou, swa li fè, li pase pa yon lòt moun, oubyen swa l voye yon zanmi l vin sou ou, vin koze avè w, epi li menm li pran pòz bon timoun li, l al dèyè kot nèg la, l di nèg la, oh, li gen lòt nèg wi. Li gen, bon, gon bagay telefòn, ou wè pa fè zanmi, pa fè nenpòt zanmi konfyans avèk telefòn ou. Paske li ka pran ni mesaj ou, ni nude ou, li voye yo bay, li pibliye yo pou l fè w pèdi respè w. Gen zanmi ki ka fè w, gen zanmi ki ka fè w bagay ke ou ta panse èlmi w t ap fè w. Grann mwen te gen yon ti bagay li te konn di w, èlmi w pa trayi w, se zanmi w ki trayi w. Grann mwen te di m konsa, Jinia, si èlmi w bezwen ba w pwazon, se pa zanmi w l ap pase paske si w wè èlmi an ak manje a, w p ap janm manje l. Men si w wè zanmi an avèk manje a, w ap manje l paske w konnen se zanmi w. So m toujou kenbe sa. Se zanmi w ki trayi w, èlmi w pa trayi w. Paske èlmi an li gentan konnen w, ou konnen l se èlmi w, li p ap vin pre w. Men l ap pase pa zanmi an. Sitou si zanmi an visye. Sitou si zanmi an gen gwo kè. Laplipa ladan yo se gwo kè ki fè yo fè kèlkeswa bagay yo fè. Yo pa ka tann pou pa yo rive. Nou pa t fèt menm lè. Nou pa menm koulè. Nou pa menm gwosè. Nou pa gen menm laj. Nou pa soti nan menm fanmi. Yo tèlman pa ka tann. Chans pa m pa chans pa w. Nou pa gen menm destini. Chans pa m pa chans pa w. Fò w tann chans pa w. Chans pa w ap vini. Petèt chans pa w ka rive anvan m. Chans pa m ka rive anvan w. Ou konprann? Men si etwal mwen rive pou l briye, kite l briye. Gen ladan yo ki pa ka kenbe yon relasyon, ki pa ka kenbe yon maryaj, ki pa ka kenbe de twa nèg, men kou yo wè w ka kenbe pa w la, kè yo monte. E kòmsi se ou k fè yo pa ka kenbe pa yo. Se kòmsi m ta di w jip yo anlè tèt yo l mache, kilòt yo desann nan pye yo. Tèlman yo pa ka kenbe yon moun. Men ou menm kou w jwenn yon ti malere k ap viv avè w, ou renmen l, li renmen w, yon ti malerèz k ap viv avè w, ou renmen l, li renmen w, yo gen pwoblèm. E pou yo di nèg la konsa, oh nou te nan menm baz bouzen ansanm. Nou t ap fè menm chawa pete ansanm pou yo gade pou yo wè si nèg la ka kite w. Men yon bon fanm, yon bon nèg ki renmen w cheri, l ap di w m te konn sa wi. Li te di m sa, li te di m nou te nan menm baz, men l kite. Depi lè l jwenn mwen an, l kite. Yon gason, yon fi ki gen yon bèl, ki gen yon bon gason, pa bèl non, paske ou ka bèl ou pa bon cheri. Gen de diferans. Zaboka konn bèl deyò, li pa bèl anndan, li vrèman pouri. Yon gason, yon fi ki gen yon bèl, ki gen yon bon gason, yon bon fanm nan men w, kenbe l. M pa konn si w gen de bon fanm, de bon gason nan men w, cheri, kenbe l. Sispann fè zanmi konfyans, sispann di zanmi ke mari w pa gen bann. Li pa, li pa, èske se pwa l ye? Zanmi w pa pwa, sispann di l mari w pa gen bann. Konn ki zanmi pou pale sekrè w, se pa tout zanmi k zanmi. Babay!